Oh oh. E pa Ninja nan kay la. Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik Kòmandan Fael yo, fanatik kite rès, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, jeran k ap plimen madan patwon sa vini ak yon chalè, mezanmi. Ou menm ki pa gen dlo bò kote w, rale yon gode dlo, paske talè konsa se sou tèt nou pral vide dlo, mezanmi. N ap gade la, nou wè kote madam Jenny ap kache paske li wè Alex. Nou te wè kisa k te pase nan 66, 67 epizòd sa yo, kote ke Junior te pote yon lajan bay Alex. Lajan sa a, se lajan li di Alex ke se lajan madam Jenny te ba li pou l te ka tiye l. Mezanmi, nou wè kòman bagay yo ye, bagay yo vrèman melanje, mezanmi. Nou wè Alex rele madam Jenny dèyè bwa, mezanmi, se diskisyon k ap fèt. Nou pa konnen si l ap tiye l e nou pa konnen kisa l ap di avè l. An nou swiv mezanmi epizòd 68 la, mezanmi branche pou nou pa rate zen sa, paske ti tèt zen sa, humm. Gen l ap kwaze le 8. Oh oh. A pa gen chinwa nan kay la? Pi a pa ka rive Bezi la. Oh oh. Bezi la l ap rive. A pa gen chinwa nan kay la? Fanatik Wendyy ou ye? Oh, depi anlè mouche. Ki, ok. Vini non, vini, vini. Ou ta sipoze pran plis chaplè. Ebyen fè l kenbe men lan. Fè l kenbe men an ankò epi l ap ba l sabò. Kenbe pou kenbe men. Ba l kout pwen. Non, men sa m ap fè. Pa touye madam Jenny non mezanmi. Ou bezwen mo la. Mwen bezwen mo la. Met linèt la non ale. Ou ka souse la yo pou li. Non, non, non. Gen yon bagay la m pral pase nan bò figi l talè. Ey. Oh, kenbe, kenbe men l, kenbe men l. Hein? Ou voye tire l. Wi, milèt la, kote l? Ah, ou bon. Mezanmi, vini, vini. W ap pale avè m. W ap pale avè m. W ap ban m verite? Èske w ap ban m verite? M pale avè w, pitit mwen, m pale avè w, pitit mwen. M ap tande w, m ap tande w. M ap tande w. M ap tande w. Kisa m gen avè w, cheri? Kisa w gen avè m? Kiyès ki di konsa m voye tiye w la? Moun ou voye touye m nan li vin jwenn mwen menm wi Junior. Alex li konnen byen Junior bezwen vin byen avè w, li vin bezwen. Bon bay nèg la pil lajan pou l touye m w ap vin di mwen ok gade byen l bezwen byen. E pa vre, e pa vre non Alex. E byen. E se tounaj li ye, nou konn sa l ye deja. Love nan kay la. Oh, Alex, ou pa nan fèt la, Alex? Kiterès. Kiterès. Hein? Kiterès. Hein? Anben, kote, kòman n ap fè kwaze la? Ou pa dèyè m lakay la? Bam, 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 bam. Ou prale a 6 è. Aprè tout, wi, m prale. Ou prale? Ou prale, n ale. Ok. Ok, mete kout. Ban m di sa nou ale. Ok. Sa n ap fè? N ap fè konvèsasyon la? Pase m peze. Moun yo di konsa, nan kote gen aksyon yo toujou ti kras. Nou plis, pa manti. Non, non, ou gentan rele Jenny, ou gentan rele l, ou gentan rele l, tande. Wi, ou gentan rele l. Mwen wè nou poko fè defas, se sa fè m potko pran w. Ah, ou konnen defas la, nou pral rale la. Silencio! Ok, vini non, Alex, ou mèt avanse. Wi. Wi. Vin nan tounaj mezanmi, nou poko ap choute, n ap pran plezi nou toujou, nou konn sa l ye deja. Aksyon! Kòmsi w wè m la ou gentan ap kache. Non cheri, e pa kache m t al kache non, plis se Bondye k voye w la, paske m tèlman ap chèche w. Kòmsi madanm Jenny ban m di w, vin pale, vin pale, kanpe la m pale. Ok, ok. Gen plezi ou pa ka pèdi. Yo, madam Jenny sòti. Men zonbi a, ou mèt sòti. A sòti vin jwenn mwen. Men zonbi a, men nèg ou te voye tire a, men li resisite. M te voye tire w, Alex? A pwoche pre m epi pa pale anpil non. Kòmsi banm di w, sa m te gentan gen avè w la la ki fè w te gentan voye tire m nan la. Gade, e mwen t konn sa m ta pral fè w wi, men ou konn sa k fè m pa tou fin avè w la yon fwa. Figi granmoun nan. Li pa menm gen moun sou li menm. Kanpe m ap pale avè w. Kanpe djanm. Kanpe djanm. Kanpe djanm. Kisa w ap fè m la, Alex? Kanpe djanm. Ok. Jan m renmen w anpil. Ok, ok. M ap pale avè w. Ti abit kèl laj? Pale m klè. Lè di lè m di w ti abit kèl laj la, se yon fransè ki trè pwofesyonèl li ye, ki vle di se pa tout moun k ap konprann li. Ou poukò w. Lè m di w ti abit kèl laj, w ap di m ou abite tèl kote, men laj ou se tèl bagay. Se sa w ap di m wi. Ok, ok, ok. Redi m li ankò. Ti abit kèl laj? Wè la, retounen di l ankò. Chak lè m gade w epi m wè w sanble a egzakteman ou menm. E sèl ou k te ka ou wi. Nou gen dwa renmen. E konsa? Sèl konsa, sèl konsa, sèl konsa? Ou jèjè cheri. Wi. E granparan mwen, granparan mwen te konsa, depi l ap koze. Konsa w di? Konsa w te nan Ayiti a? Moi? Wi. Oh, j'habite quelque part en plus après Hinche. Hein? Kibò? Kòman, kòman? Quelque part en plus après Hinche. Se byen, se byen. Et vous? Sa w vin fè la? Moi, je suis à la recherche un bébé. Tu compris? Paske lè w ap pale fransè, moun yo pa mal pou konprann. Fransè mele ak anglè, kreyòl mele ak fransè, tout mele ansanm. Yo melanje yo fè yon sèl. Mais jusqu'à présent, je pose une question, tu ne me réponds pas jusqu'à présent. Di m li ankò. Tu habites quel âge? E m abite. M pa fin konprann fransè ou di m lan non. E e e, m pa konprann. Mwen menm tou m pa konprann. Ok, ou soti ki kote? Ou rete ki kote epi ki laj ou? M rete pi ba la, m gen 17 an. E ou menm? Je m'appelle Gaby, j'habite Delmas 33. Epi. Delmas 33, kote l ye? Mon âge est 27 ans. Kòman? 27 an? M poto 17 an. Hum, gen anpil laj wi. Wi, m poto 10 an. Li te 17 kounye a li 10? 10 li ye. L ap moute l ap desann. 27. Lè w retire 10 nan 27 l ap ret 17. Ok. Ou fini? Pito yo koze avè m wi, m ka reponn ou paske m fasil. Ou fasil? Wi. M gentan M gentan yon mo la wi. Konsa w pale menm, konsa w ye menm. Ay, on lwa wi. E pa w ap manje zong. M wè w bèl. Pa gade m, pa gade m, pa gade m. Ou fè m timid wi, ou bèl. Gen lè w djèdjè. Ey. Gade l ap ri. E wap te bay gen malgre bò isit la? Oh. Depi m wè w, tout kò m grate wi. Ah wi. Kòman w rele? Mwen, m te di w non m wi. M bliye. Wi. E bagay la m fè wi. Ki bagay ou fè? Bagay la e fim. Feyton. Ou pa di fim. Gen lè depi lè w wè m lan, ou djèdjè, ou sòt. Si m koze avè w, w ap renmen avè m? Wi madam. Ou bèl wi. Wi.